En Haïti, un jour Haïti changera. Un jour, tout va changer pour Haïti. On a déjà prouvé ce qu'on montre sur les réseaux, c'est pas ça. On est riche de cœur, on est riche, on est riche de cœur. On a déjà tout prouvé. Merci, on a déjà tout prouvé. Merci beaucoup. Un jour, on aura la paix en Haïti. Un jour, Haïti changera. Un jour, Haïti changera. Merci beaucoup. Merci. Merci, merci, merci. Merci. Je sais qu'un jour, il y aura la paix en Haïti. Merci. Merci, on a déjà tout prouvé. On a déjà tout prouvé. On a déjà tout prouvé. Merci. La petite Ariana, une jeune fille de 19 ans qui a fait la fierté de tout un peuple. M ap tande diskou a, kò m ap fè chè de poul. Mezanmi, Ariana fè fyète tout yon pèp an Afrik. Ariana montre li bay tout nanm li, li mete tout li menm pandan l ap fè diskou sa. Rezo sosyal yo cho pandan tout semèn nan. Lè se pa Ariana, se Marcel. Lè se pa Marcel, se lanmò. Lè se pa lanmò, se yon lòt bagay. Kisa koze a ye? Ou kwè Marcel ta fè sa vre mezanmi? Nan videyo sila a, mwen pral montre nou plizyè moman enpòtan nan pakou Ariana nan peyi Togo. Dabò, genyen plizyè otorite ki vin wè l, Ayisyen ki te nan zòn nan, yo menm tou ki vin wè l. Genyen youn nan anbasadè Ayiti yo nan peyi Afrik di Sid ki li menm tou te vin wè l. Te genyen anpil moun ki te deplase vin wè l. Genyen moman difisil, genyen moman kè kontan tou. Afriken yo kontan. Nou kapab di, nou kapab remake sou vizaj Ariana, sou vizaj lòt moun ki te patisipe nan konkou sa, anpil nan yo te vle Ariana chanpyon e yo menm tou yo kontan pou viktwa Ayiti fè a. An nou swiv ansanm. Vous me saluez d'abord. Hein, ça va? Fais-moi câlin. Ça va? Ça va. Comment ça va? Tu vas bien? Tu vas bien, ouais. Oh, hello. Ça va? Bonsoir, bonsoir. Comment tu vas? Ça va? Ça va? Salut. Ariana, Ça va? Comment était le voyage? Bon, c'était fatigant, mais je représente mon pays, on envoie de la force et tout. J'avance avec fierté. C'était fatigant, mais bon. Ok. Maintenant que tu es au Togo, dis-moi, première impression à l'arrivée. Oh, les gens sont vraiment gentils. Oh, j'adore, j'adore vraiment. Ok, on va pas plus te fatiguer que ça. On t'emmène directement rencontrer les autres candidats. Tu as déjà raté quelques... Di li, voye yon ti mesaj pou tout Ayisyen. Oh, wi, wi, fò m voye di, m ap di nou tout ke mwen rive e mwen vini, Grenadye alaso, Ayiti nou nan batay. Elle a dit quoi? L'essentiel, c'est qu'ils vont comprendre. Bon, dans tous les cas, Elle est là pour Haïti. Bienvenue chez nous au Togo. Il y a la plage. Non, comment c'est à la plage? Sorry. Ah, mais elle a dit avec Bon. Ah, tu as dit que tu rentres où? Tu restes avec qui? Viens, je t'amène, viens, viens. Au micro, restons au micro de Biko TV, puisque l'exclusivité est chez Biko TV. Donné TV, il voulait déjà détourner notre... Détourner. Donné TV. Il allait faire les cheveux. C'est pour détourner. Ma tête est toujours comme ça. Non, c'est pas vrai. Non, je suis l'ambassadeur, je peux toucher comme je veux. Hey, hey. Oh, sorry, sorry. Ok. Ouvre la voiture. Ouvrez la voiture. Oh, ta sœur. Oh. Ouais, la sœur. Moi, non, non. Voilà. Non, président. Ok. Sécurité, fermez la porte. Non, je peux faire ça. Ok. Haïti est bel et bien arrivé. Les gars, c'est pour que bon, tous les candidats sont là. House Challenge commence maintenant de vrai. Demain lundi, ça va être patate. Au nom de la République. La, m ap pete ti pin sa, sa se yn anbasad Dayiti an Afrik di Sid. M te vle asire m ke pin sa a, pote l pou ou. Alòs la, m ap mete l sou epolèt ou. Vwala. Bon bagay. Sa se pou Ariana. Felisitasyon ankò yon fwa de plis. Merci beaucoup, monsieur l'ambassadeur. Merci beaucoup. Merci. Ok, Ariana. Wi. Mwen vle ou wè yon ti bagay avèk mwen. Ok, ann ale. Ah, ann ale. Ok. Se plaj, n'est-ce pas? Wi, sa se la plaj. Se la plaj, n'est-ce pas? Ok. Kote li, ou ka wè lakay mwen, Benen. La se Benen. Wi, se chez moi. Se Benen. Wi, se chez moi. Men, sou kat, mwen wè Ayiti la. La se Ayiti. Wi, se Ayiti. Ok. So, mwen vle nou ka naje pou ale an Ayiti. Donk, pou n al naje nan lanmè a. Wi, wi. Depi Togo pou ale an Ayiti. Paske, mwen vle yon fanm ki se ayisyèn. Ah, w ap kite Togo, ou prale naje an Ayiti. An Ayiti. Non, mwen, pa mwen sèl, eh. Mwen menm avè w. Vwala. Pou n al naje. Wi, ansanm, nou ka ale. Se fasil. Ebyen, w ap antre. Tu rentres d'abord et moi je viens. Non, paske non, mwen vle les hommes d'abord. Pa gen pwoblèm. Mwen vle ou prezante yon fanm ki se ayisyèn pou mwen. Donk, mwen pa ale, mwen poko ale sèl. Oh, il y a beaucoup de jolies femmes en Haïti. Se sa, se sa. Donk, mwen vle yon fanm ki se ayisyèn. Hey, ki gen, Ou konnen Scandi? Non, Scandi, vwala, ki gen. Scandi, tankou Scandi, oh my God. Gwo, gwo, gwo bout da. Gen yon pakèt, gen yon pakèt. Gwo bout da, wè, wè, wè. Gen yon pakèt. Men an Afrik gen gwo. Oui, je sais, je sais. Mais tu veux une Haïtienne. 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 Ebyen, ann ale, nou ann ale. Nou ann ale. Ann ale. Ok, ale, nou pati. Ouais. Non, je comprends maintenant. Non, les Haïtiens, vous avez raison. Ce qu'ils disaient que vous faites comment là? Non, voici ça. La fille haïtienne, elle a joué ici, sur le compte de Jojo. 61 millions de cadeaux. Voilà ça. Et de ce côté, chez Bovan, la fille camerounaise, 12 millions. Vous avez vu qu'il n'y avait pas match. Il n'y avait pas match. Vous avez trahi la fille camerounaise. Les dagbachi par-ci, par-là, les dagbachi dans nothing, dans rien. À part les trois donateurs qu'on connaît là, qui a joué pour elle? Personne, personne, personne n'a joué pour elle. Les Haïtiens étaient en colère, ils étaient en colère. Même après le match, eux, ils étaient là à bombarder seulement. Et c'est ça un peuple. Dès qu'ils entendent qu'il y a notre sœur quelque part, soutien en même temps. Ils ne veulent pas savoir ce qui se passe. C'est notre sœur. Allons-y bombarder. Ouais. Haïti. Vous avez vu, je vous ai dit que ce sont des gros hypocrites. Après tout le bavardage là, il y a eu quoi? Et je vous avais dit depuis le départ. Et c'est ce qui s'est passé. Vous-même, vous avez vu. Non, Haïti fort, vous êtes les meilleurs. Oui. Nous, on comprend maintenant pourquoi ces gens-là ne veulent pas la paix chez vous. Parce que s'il y a la paix chez vous là, non, non, votre pays là, en quelques temps, ça serait le paradis sur terre. De toute façon, vous êtes unis là. Ya! Non. 61 millions contre 12 millions. Est-ce qu'il y a match? Dis donc, allez loin, bande d'hypocrites.